Pafwa, s on zanmi w ki pou te blo w, s on ex ou ki pou te kite w, e se pwòp fanmi w ki pou te demake w pou w te ka pran responsabilite w e w ap wè kòman w grandi. Siksè fè zanmi rayi w, mizè fè fanmi w pran w pou enkoni. Kidonk, viv lavi w jan w kapab. Moun ki pi fò yo, se moun k ap fè fas ak tout sitiyasyon yo, san alkòl, san fimen, san dwòg, e ki toujou ap montre ke yo anfòm. Tout sa w pa ka chanje, kite l. Si pawòl ou yo pa gen valè, pa enkyete w, paske yon jou, silans ou pral fè yo dekouvri nivo kapasite w. Antoure w ak moun k ap pote bagay pozitif nan lavi w, e rete lwen moun k ap fè kontrè yo. Tout rèv posib si w gen disiplin ak detèminasyon. Yo gen pou konn valè w le jou ke w pa pami yo ankò. Antouka!